Si w gen dèt, ou pa lib. Koute byen sa m ap di w la. Chak fwa ou achte ak lajan ou poko genyen, ak lajan ou poko posede, ou deja mete avni w an danje. M ap pale de move dèt. Paske gen bon dèt, gen dèt ki se envestisman ou fè sou fiti w. Men gen dèt ki se on prè ke w gen sou pase w. E chak tan ou vann tan w davans, ou pa travay pou avni w. Ou travay pou pase w. Ou travay pou peye sa w gen nan pase. Ou pa travay pou peye sa w gen nan fiti. Paske sa w genyen la yo, pe enpòt ke w ap itilize yo nan prezan, yo pa pral mennen w nan fiti ki gen avni ladan l vrèman. Paske gen kèk bagay w achte, menm si w ap itilize l jodi a, se jis itilize w ka itilize l. Si yon bagay ta pase, ou p ap ka vann li. Ou p ap ka bay yon moun kenbe l. Sa yo te konn fè Ayiti a lontan ki te rele plano, menm plane w p ap ka plane l. On sandal, on rad, gen kòmsi on valiz, sa yo, yo pa envestisman vrèman. Yo se pasif. Yo se on depans ou fè ki pa pral pote w anyen. Se pa ke w pa bezwen yo. Se pa ke w pa dwe fè yo. Men w dwe fè yo ak kontwòl. Ou pa dwe pran prè pou fè sa yo. Ou pa ta dwe prete nan men moun, ni itilize yon kat de kredi pou sa yo. Paske sa yo, ou ka fè plan, fè pwojè pou vin genyen yo. E lè w ap travay, ou dwe travay pou fiti. Sa pa siksè si w ap travay pou pase w. E se yon pyèj li ye. Kraze chèn nan jodi a. Sonje, nou rete peu de tan pou fòmasyon konsyans finansye a k ap kòmanse samdi 2 me a. Sispann viv sou kredi ki p ap itil ou anyen. Kòmanse viv sou kontwòl. Fè dèt, men fè bon dèt. Fè kredi, men fè bon kredi. On kredi, menm lè w fin peye l, k ap ba w manje demen. On kredi, on dèt, menm lè w fin peye dèt sa, pafwa gen dèt ki ede w peye dèt wi. Gen dèt ou fè ki ede w peye tèt li e ki vin ede w grandi. Se dèt sa yo m bezwen w fè. M bezwen w kontwole depans enpilsiv sa yo. Depans ki p ap mennen w lwen yo. M ap tann ou. Sonje envite.